dega siklòn Ida pwovoke nan Lwizyàn, eta ameriken sa ki nan sid peyi Etazini. Omwens gen 4 moun ki mouri, e se sa sosyete Entergy ki distribye kouran nan yon pati nan eta ameriken sa deklare. Kwè li la, ouragan Ida, li kite rejyon Lwizyàn nan, nou ap fè enspeksyon sou sistèm nan pou avèk imaj, e pou nou kapab konnen yon fason pi klè, e sa e ki pou nou fè reparasyon ladan yo, se sa operatè elektrik lan deklare sou kont Twitter li. Evalyasyon total valè dega ki fèt yo, sa ap pran plizyè jou, daprè sa l fè konnen, piske gen anpil kote ou pa ka pase ki inaksesib akoz gwo van 240 kilomèt lè, anpil lapli ki te tonbe, neye plizyè rejyon nan eta Lwizyàn nan, lage plizyè pyebwa atè, detwi plizyè tèt kay, e menm de gwo bilding. Gen plis pase 1 milyon kay, e ladan yo nan grann vil tankou Nouvèl Òleyan, ki te toujou nan blakawout, e selon sit espesyalize Power Outage US. Ida, omwens li touye 4 moun nan Lwizyàn, selon yon nouvo bilan. Gen 2 moun ki mouri nan Lwizyàn. Premye a se yon pyebwa ki te tonbe sou li nan yon vilaj yo rele Prairieville. Dezyèm nan se pandan l t ap eseye travèse yon wout ki te inonde, neye anba dlo nan Nouvèl Òleyan. Epi lòt moun ki mouri yo se nan Misisipi, e kote lapli a t ap tonbe san rete pandan dènye jou sa yo, e gen yon wout ki gen yon pati ladan l ki kraze, lakoz 2 moun mouri e 10 moun blese. Ladan yo gen 3 ki nan yon eta gravman grav, daprè sa lapolis nan eta sa, Misisipi, fè konnen. Gen yon nonm 71 zan, yon aligatò ki atake l, yon zannimo, alòske li t ap mache nan yon ri kote ki te gen dlo, nan Silsdale, e kote yo kwè ke li mouri nan nòdès Nouvèl Òleyan, selon lapolis. E bilan desè a, li ta dwe ogmante valè moun ki mouri, e se sa gouvènè adjwen eta Lwizyàn nan, Billy Nungesser, deklare sou NBC. E patikilyèman nan zòn tou pre lanmè a, kote Ida te frape fò, e kote operasyon pou y ap chèche moun e sove moun toujou ap fèt jiskaprezan. Nan ayewopò Louis Armstrong nan, nan Nouvèl Òleyan, kote tout vòl yo, yo te anile yo pou jodi a, gen menm 200 vòl yo prevwa pou demen mèkredi a, daprè sa otorite nan ayewopò Louis Armstrong nan fè konnen. Alòske grann vil nan eta sa a plonje nan blakawout, lapolis lokal anonse yo deplòtonnen 2 inite pou evite pa gen piyaj ki fèt. Ouragan kategori 4 sa ki te touche atè dimanch sou kot eta sa ki nan sid peyi Etazini, Lwizyàn, anvan l te vin tounen yon senp tanpèt twopikal, men yon tanpèt malè pandye, li t ap pouswiv wout li toujou nan teritwa ameriken an nan direksyon nòdès. Ida frape Lwizyàn 16 an jou pou jou apre Katrina ki te devaste, menm si gen dega jounen jodi a, men sa pa gen anyen pou wè ak sa Katrina te fè, epi sitou nan Nouvèl Òleyan, lè dig yo te pete, okontrè leta te envesti anpil, anviwon 14 milya dola pou pwoteje dig yo. Ouragan kategori 3 li te ye, Katrina, e li lakòz 1800 moun mouri e plizyè milya dola dega. Men fwa sa a, dig yo ki ap pwoteje Nouvèl Òleyan, yo te rekonstwi yo, e se vrèman, se a pri dò, kouwè yo di, e apre pasaj Katrina an 2005, yo anpeche vil lan pou Ida te devaste l. E gouvènè a salye pèfòmans mayifik, daprè sa l di, kokennchenn sistèm pwoteksyon sa a, e yon pwojè ki koute 14,5 milya dola, e sistèm nan, li pase, li fè batèm de fe l, e nan pasaj siklòn Ida, e sa vle di ke dlo a pa t kapab, li pa t kapab pete baraj la, kontrèman a Katrina, daprè sa yo eksplike yon pòtpawòl jeni lame de tè Nouvèl Òleyan ki t ap pale de sa. Yo salye pèfòmans teknik ki pèmèt leson yo te tire, ki koute yon pakèt lajan, pou sa pa t refèt ankò.